Bonsoir YouTube, non m se Maya Ferry, non l se? Saraï. Kouzin mwen. So jodi a nou la pou n fè yon videyo, yon cousin tag. So l pral poze kesyon, mwen m ta renmen konnen, ou konnen depi nou wè moun nan nou ap di kiyès sa, kòman l rele? Kòman non w sou Instagram? Diamond Gaby. Diamond avèk trait d'union Gaby. That's it. M ap mete, non, sa m ap mete l, m ap mete non l anba. E moun yo konn ap fè m sonje. Aprè w pa mete l pou m al wè, so m konnen nou la avè m, nou gen bak mwen. So ou menm k ap gad videyo sa pou la premyè fwa, m ap mande w pou abòne nan channel sa a. E m ta swete nou fòse l al nan DM li pou n di l fè channel YouTube li, paske pou l fè l li pa janm vle. Men li pa vle, li pa vle, li nan kache kote l la men li pa renmen. M la avè l mwen, m gaye. So ann kòmanse m pa ka tann. Ok, so m ap poze l kesyon an and then li menm l ap poze m kesyon. Yep. So premye kesyon an, ki lè avèk kòman nou te rankontre? Ki lè avèk kòman? Ok, ban m di w. M sonje w di gon lè m te rankontre, paran w di m te di w piti bèl. M pa sonje bagay sa menm. M ap, n ap di ki lè m sonje m te rankontre m gen nanm pou m konnen m te wè kouzin mwen se on lè nan gradyasyon, e pa vre? On bann timoun t ap gradye, yo mennen demwazèl sa nan gradyasyon, yo te nan dezyèm ane kindègadenn, right? Yeah. Yo tou rantre nan bagay la, li tou rantre nan dezyèm ane kindègadenn nan, se bon m poko janm sezi konsa. Se lè sa m te rankontre l, ou menm tou te gen nan? M pa sonje lè sa. Ki lè w sonje w te wè l menm? Lè kòmsi m sonje m te premye wè w, se nan gradyasyon twazyèm ane kindègadenn pa m. Oh. Because yo te fè l, ki jan lekòl sa rele? Anne Marie Javoué? E pa Anne Marie Javoué. Kay Mè Jacquet. Kay Mè Jacquet. Yeah. That's it. Ki pi bon moman nou pase ansanm? Tout moman m pase avè w. Kiyès ou pi renmen nou te pase ansanm? Ki, ban m wè, ki moman m te pi renmen? Lè n te ret ansanm? Yeah, lè n ap chante. Yeah, lè n te ret ansanm, lè n ap chante, kraze kay lan, tout bagay sa yo. Yeah, se pi bon moman m tou, lè n ap chante ansanm. Yeah. Ok. So, pou konbyen tan nou youn lòt konn lòt? Pou yon pakèt tan. Yeah, m pa, m pa. Like, I don't know, like, m gen 24 an, like, nou ka di 12 an? Non? Ok. 12 an? Then, 18 an. Nou konn lòt pou, ou te gen 3 an, right? Lè m, yeah. Yeah, so. M gen 3 an plis ou tou, right? Yeah. Nou konnen lòt lontan. Ok, ou menm kounye a. Ok, kòman w ka dekri m nan 3 mo? Funny. Apre funny, ou bèl, and then ou renmen moun, ou aimable. Yeah, ok. Kòman m ka dekri m nan 3 mo? Li pès. E pa vre. Li bèl tou konnen nou kouzin kon nou ka wè mezanmi. M ap mete l anba, al di m li a, e pa bon pa vin ri. Ok, ban m di nou, li bèl, li entèlijant anpil, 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 and apre sa, m renmen jan l entèlijant lan, and apre sa li janti. Li respectueuse like eh kòman l pale yeah so ou menm kounya an mwen kap poze non Ok eske nou goumen anpil like eske nou goumen eske nou konn nan kont anpil. Non e mwen k toujou sou zen mwen k toujou sou zen bagay sa yo li te toujou tankou yon Cendrillon mwen m toujou kòman lòt la te rele e de sè yo Anastasia yeah. So, nou te konn nan kont depi lè n piti, bagay poupe, bagay, you know, but lè nou vin grandi, nou pa tèlman fè kont ankò. Yeah. Kisa ki, ok, ki kote ou ta renmen travay, ki rèv ou, ki rèv ou, kòmsi, djòb ou ta renmen gen nan lavi ou, kote ou di w ap travay, travay sa m ta renmen fè. M pa renmen di bagay sa nan piblik, ou konn sa deja. Ok. Yeah. Mwen menm, oh, pa mande m? Yeah, Mwen renmen di, wi. Mwen renmen di. Ki kote? Mwen renmen di an piblik. Ki kote ou ta renmen travay? Ki dream job ou? Pa konnen. Why? Dream job mwen, se kòmsi, wè m kòmsi, se m ap travay ak tèt mwen, kòmsi gen bagay òfelina, m ap travay ak timoun, m ap jwe, kè kontan, bagay sa yo fè kè moun kontan, granmoun tou. Pou m pa t pataje sa avè nou, m pa t ap ka kenbe l sou kè m. M mete l deyò. Ok. Ou menm kounya. Wi tifi. Men ou se tifi m djòb. Ok. Kiyès nan nou k pi poze? Oh my goodness. Ok. Reponn kesyon sa, ban m poze pa m. Yo te ka wè se mwen menm! Kiyès ki pi poze wi? Ok, it's fine. Non, non, non. Sa pa fè anyen. So, kiyès ki, kisa li pran nou, kiyès li pran plis tan pou abiye bagay sa yo lè nou pral soti? Me. Yeah, li menm. Yeah. M ka fè 50 heures de temps. Wi, wi, wi. Sa e pa mwen menm. Ou menm. Ok, mwen menm. Kiyès ki toujou an reta lè yo pral yon kote? Non, sa se mwen menm. Hey! Mwen menm m pa konnen, m pa konnen. M konprann lè a rive a menm, fò m kouri. Sa menm m pap kapab. Oh. E ou wi. E mwen? Ki dènye bagay ou t achte? Ki dènye bagay ou achte la pandan w ap viv sou latè? Pandan m ap viv sou latè? Yeah, dènye bagay ou achte. Pistach, pistach Ayiti m te jwenn nan Boston. Oh. Yeah. Ki dènye bagay m achte? Oh, on kas telefòn. Yè m achte l. Ok. So mwen menm, èske ou, ki surnom ou gen pou mwen epi ki non ou met sou pou mwen sou telefòn ou? Non gen sou mwen sou telefòn, e ou k mete l, my favorite cousine mwen, li se sa mwen pi renmen an, e li gen sou telefòn mwen. Nou tou de gen menm non pou pou nou telefòn, wi, e li k favorite cousine mwen, and ki non m konn rele w? Sa m toujou rele w? Ta. Maybe m konn rele w Ma. Wi. Yeah. Ok, ou menm kounye a. Ok. Si w ta gen pou chanje an nenpòt bagay nan mond lan, kisa l t ap ye? Si w ta gen pou chanje nenpòt bagay nan mond lan. Lapè. Met lapè nan mond lan pou pa gen tout pwoblèm sa yo. Yeah. Si m ta gen pou m chanje nan mond lan, sa m t ap chanje? Chanje bagay la. Oh, Jesus, m ap mouri. Non, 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 si m ta gen pou m chanje, konn sa m t ap chanje? I don't know, m t ap chanje, m te ka chanje mantalite moun, m t ap chanje mantalite ayisyen. Paske m pa ka di m pa kè de lòt nasyon yo, but ayisyèn mwen ye, sa k fè m plis kè de ayisyen. Sa vle di m te ka chanje mantalite nou pou m fè nou wè, pou nou viv pi byen, retire kritik li t ap pi bon, but whatever. Ok, so ki 3 bagay nou gen an komen? Nou chante an komen. Nou chante, sa e konsa? Sa an komen? Yeah. Nou chante. Nou gen menm skin koulè. Nou met menm fon ten. Nou gen. Ew, no! E pa bagay sa yo. I don't know. So, apre. Oh, nou konn chante. Nou tou de konn chante, and then nou tou de kretyen. So, nou gen menm fwa. Wow. And then Nou gen menm fwa, men nou gen menm lonbrik. Oh non, sa pa ladan. Oh, Jezi. Jesus! Nou gen menm fwa, and then, ki lòt bagay ankò? Moun yo a mete si yo wè yon lòt bagay ankò. Yeah, nou gen menm gwosè. Mezanmi. Non, ann kontinye. Èske w konn chante lè w ap benyen? All the time! Who does it like tout moun fè sa? Yeah. Sa e sa m fè. Ki, èske w panse m prè pou m riske vi m pou ou? Wi, oh, definitely. Mwen menm tou. Are you sure about that? Girl, bye! Kiyès ki pi bèl ant nou de a? Yo pa janm konpare de moun ki bèl. On moun bèl, gade fòm nen li, gen bèl nen ke mwen, gen on bèl bagay li pa gen so. Yo pa ka konpare de moun ki bèl. Li bèl, m bèl, so nou bèl. Yeah. Ou menm kounya. Ki pi bèl bagay ou gen nan souvni de nou tou de a? Pi bèl bagay? Le, le, pi bèl bagay like objè? Non. Ki pi bèl moman ou bagay konsa? Yeah. Pi bèl moman e lò se lè w te vin wè m New Jersey a? Girl, Yeah. I'm done. Okay, you know that. Okay. Ok. Kisa w pi pa renmen nan mwen? Ooh li crazy nan yon sans. Li gen dwa gen de kesyon lap poze w, li ka rete l di w, apa syèl la te ble vre, gade li ble! E pa sa vre non, but kòmsi gen de, anmwey, lè mwen menm reponn li menm, menm manman bouch la tèlman bat sa rayi please! Twòp liv li li, li vin yon jan, mwen m pa m konsa pipip. Ok. So. Ki dènye, oh se ou menm kounya. Kisa ou renmen mete talon kisa m renmen mete kisa ou pi prefere mete talon oubyen plat? Mwen menm oubyen ou menm? Ou menm. Mwen menm kisa m pi renmen mete? Talon. Like m mete bagay plat pi souvan but si kòmsi m tap gen pou m chwazi m tap chwazi talon because you know. Wi mwen e talon m renmen tou but talon pa renmen m that's it e talon m renmen ou menm kounya. Kisa ki couleur favori m? Woy! M sonje w te renmen ble lontan, non? Ou pa t janm renmen ble? Mwen renmen ble but li pa t janm couleur favori m. Pink. Yeah. Li te couleur favori m but li chanje kounya. Waw! Kounya li vin vert, vert sa. Yeah, sa fè pati de li tou but m vin renmen krèm, or, you know. Oh, shiny me. Yeah. Mwen menm m renmen tout koulè. Ok. Lontan w te renmen mov. Wi, m pa konn kòman m fè te renmen vye koulè sa. Mwen rayi tèt mwen. Blackberry or iPhone? iPhone. Ok, iPhone too. Ede m peze oubyen telefòn pliyan? Silvouplè! Pliyan mi! Pliyan? Wi. Oh my God. Ede m peze a pa bon menm. Ki pi bèt ou pi renmen? Ki bèt ou pi renmen? Monchè, m renmen chat anpil. M pa gen pwoblèm avèk chen non but gon gwosè pou chen an ye. Nou konn wè chen kòmsi lè w parèt sou li, l ba w kè plen, li konn gon bave k ap Pa fè sa, m p ap kapab. M pa renmen chen sa menm menm menm. Ok. E mwen menm kounya wi. Ok. Ok, kiyès nan nou ki plis gen tandans gen pwoblèm a lapolis? Oh non! M pa konnen mwen menm, m pa konnen. M pa ladan! Mo sa m pè nèt. E ou menm? M pa, e pa mwen menm tifi, m pa konnen. Ok, èske w Have you ever liked one of the Ou janm renmen nan zanmi m yo? Gen nan zanmi m yo ou konn renmen, like ou renmen fason yo? No. I mean, Ou gon zanmi w m kwè k rele Rifka, m konn renmen stil Rifka, li cool. Waw Rifka humm. But kiyès ankò? Denzel cool. Denzel Denzel t ap gradye and then Denzel te vin nan gradyasyon an. Denzel cool. Ok so. But m just m just renmen. Wi but ou menm pa tèlman konn konn zanmi w yo. No. But yeah. Mwen renmen zanmi l yo. M pa konn sa. Li plis chache. Bon, m kwè se la n ap mete fen nan kesyon yo paske lè a rive kounya n ap mete l. Si n ta renmen yon part 2, part 2 a ka sou channel li a. Al ekri l pou n di nou bezwen yon part 2 so l ka nan channel li a. M ap fè nou konnen ankò m kontan nou te la avè nou pa bliye ale swiv li sou Instagram and I think yes lè a rive bye bye. Bye!